Kèt mesye! Se pa kounye a nou pako mete m chita la mesye. Dat sa misye poko janm parèt man. M konnen misye son nèg ki landjèz anpil. Menm kan misye vini l ap plen m ak landjèz. Paske m konnen misye fò nan sa. Oh. M sezi yon nèg landjèz konsa. Ey Jelly, e a mwen pale w solo man, sa ki Ah man, dat ou di m ap vin la men nou mete m chita la men nou pa janm parèt man. Monchè, e pa fwa tan non nèg. Ou monchè, ou sonje m te di w nou tèlman gen anpil bagay pou nou pale. Wi. Monchè, lè mwen m ap anreta, monchè, m oblije pran avyon pou m ka fè rapid. Avyon ou di wi. Ya, epi kounya la menn, so, monchè, lè m rive anlè a la, tèlman gen blokis. Blokis wi nèg. Monchè, kounya m oblije. Anlè, ou di m gen blokis la. Kounya frè m. Epi, m tèlman m ap fè rapid m gentan rive, m bliye peye chofè a menn. Monchè, sa w ap di la menn, sa pa anyen nèg. Paske m konnen w bon vre men, sa pa anyen. Monchè, ou konnen. Bò lakay la menn. Ou konn fil wot tansyon yo? Oh ya, nan poto tou pre lakay ou la. Wi monchè, fil sa yo pa jwe, moun pa pase pre fil sa yo. Tèlman yo gon presyon kouran nan yo. Monchè, gen youn ki kase. Men lè bagay sa fin kase menn, yo mache chache depi se moun pou ki ranje bagay sa menn. Yo pa jwenn moun pou ki ranje fil sa menn. Monchè, yo oblije rele m. Yo oblije rele m pou m bay ranje bay fil sa menn. Monchè, lè m konprann bagay la menn, li tèlman difisil. Pou fè m oblije monte poto a tèt anba wi nèg. M manje kou an. Ki te kantik mwen pawòl. Monchè, pandan m nan wout la menm m ap vini monchè. Mwen kontan yon gwo baskil. Gwo baskil yo wi. Nan wout la. M konnen bagay sa yo monchè. Pral lou. Ya, i gon nèg ki kouche anba baskil la. Anba motè a dirèkteman. Misye ap devise boulon, devise boulon. Nèg sa anraje menn. I gon dènye boulon k rete. Misye devise, motè a tonbe sou misye. Pew! Sou tomak a misye. Sou tomak a misye, bwow menn! Misye pa mouri? Misye leve voup! Misye di menn, kote ti bagay sa soti la i vin sal mwen la menn. Mèsi, mèsi, m ale. M ale wi, m pa pote.